Gras Bondye avè w legliz. Lapè Bondye avè w. Èske w kontan? Èske w kontan? Ou gentan pran yon bon vitamin pa vre? Pa bliye chante a non. M di nou pa bliye chante. Sa chan an di, se pa sa m ta ba ou sèlman. Tout moun chonje kisa w ba li deja. Se pa sa pas? Se pa sa m ta ba ou sèlman. Sa se yon pawòl de gè. Se ke w vle di Lesenyè ou pa satisfè, pa vre? Ou vle di Lesenyè ou pa satisfè, pa vre? Pou sa l fè nan lavi w. Malgre sa w fè pou li, wi, ou santi w pa sati, se pa sa m ta ba ou. Sa vle di, gen yon bagay ke w fè pou Lesenyè, wi, men ou santi se pa sa tou, ou santi w ta fè plis. Se pa sa ase m ta ba ou. M ta ba w lavi m. M ta ba w tout sa m posede. M ta ba w tan m. M ta ba w tout mwen menm. Hein? Tout mwen menm, malgre sa l pa t ap si? Èske se vre legliz? Amen. Di moun ki bò kote w la, bless to be a blessing. Bless to be a blessing. Mwen beni. Mwen beni pou lòt moun ka beni. Amen. Aswè a byeneme, m vle di w tout sa w wè Bondye ap fè nan lavi w, li gen yon rezon, tande. Kèlkeswa eksperyans ou ap fè jodi a, Bondye gon re, Bondye gon rezon. E gen moun ki la aswè a, ou nan yon lekòl, tande. Ou nan yon lekòl. Rete nan lekòl la, tande. Gen bagay w ap eksperimante kounye a m di w, se yon lekòl li ye. Pa vre? Egzakteman. Peze sou pawòl yo, egzamine pawòl yo. Paske yè swa nou preche w la puissance créatrice de la parole. Èske w pa wè gen puissance dans la parole? Tout sa w di a bouch ou, se sa k ap k ap fèt. Men yon sèl bagay, ou bezwen rete dans la pa dans la parole. E se sa ki enpòtan nan levanjil, byeneme. Pa vre? Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, se pou achte CD sa wi, paske gen pawòl nan chan an ki solid. Pa vre? Men ou menm fò so, fò solid. Pa vre, byeneme? Se sa sèlman k fè diferans lan. Sèvi Bondye tout, tout bon. Pa vre? Pafwa, Bondye pase a David, pa vre? Li pase a Estè, pa vre? Men, ou bezwen mete w nan menm pozi, nan menm pozisyon, pa vre? Kisa m anseye w, ou bezwen obeyi? Lage kò w nan men Lesenyè, byeneme. Amèn. Lapawòl se tout bagay ou bezwen pou mache ak le ak Lesenyè. Pa vre? Lesenyè ap fè wout. Lesenyè ap fè wout. Nou te genyen tèm nou nan nan Matye chapitre vèsè 20. Kisa l te di ankò legliz? Oh, mezanmi. Sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur le roc. Oh, pawòl yo pa ka soti. Ok. Nou dakò. Nou dakò wi. Nou pral fè 3 lekti. Epi ou prale, tande. Ou pral fè 3 lekti epi ou prale. Premyè lekti la, byeneme, Matye 7, vèsè 20, 24. Matye 7, vèsè 24. C'est pourquoi, c'est pourquoi Quiconque entend ces paroles que je dis et les met en pratique, pa vre? Quiconque entend ces paroles que je dis et les met en pratique sera semblable à un homme prudent qui bâtit sa maison sur le roc. Pa vre? E ou jwenn rezilta nan vèsè 25 lan, La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et se sont jetés contre cette maison, elle n'est point tombée, parce qu'elle était fondée sur le roc. Yè swa n te di w bati sou wòch la. Pa vre? Yè swa n te di w la puissance créatrice de la parole. Nou te di w kretyen an gon on langaj. Pa vre? Ou dwe pale en termes de victoire. Pa vre? Ou dwe aprann mete an pra. Si gen yonn nan pwoblèm ke nou konfwonte avèk levanjil nan kominote pa nou, se ke moun pa renmen mete an pratik. Pa vre, byeneme? Ou dwe mete an pratik. Byeneme, m ap di w yon bagay aswè a. Ou mèt fè sa w vle, ou pa ka chanje Bondye. Polisi Bondye yo rete fèm e inebranlab. Pa gen anyen k ka ebranle Bondye. Sa Bondye deja etabli, se sa k ap fèt. Bondye se yon Bondye de prensip, Bondye se yon Bondye de disiplin, depi le kòmansman jiska la fen. Sa w wè Bondye mande w pou fè a, ou dwe fè l si w vle jwenn rezilta. Aswè a, byeneme, m vle di w konsa, pa fè tèt ou ilizyon. Gon gran diferans ant lè w on kreyati de Dye avèk lè w se anfan de. Di moun ki bò w la, gen kreyati de Dye. Gen anfan de Dye. Gon jou m te kreyati Bondye. Jodi a m se pitit Bondye. Gade, Bondye se yon Bondye responsab. Li responsab an tèm li kreye lòm, piske l kreye lòm li gon responsablite anvè lòm. Sa vle di, fò kèlkeswa eta lòm tounen, Bondye dwe kite lavi nan lòm. Bondye dwe pran swen lòm. Gade, moun nan mèt te mechan jan l te mechan. An verite, si l kite lakay li, li deplase pou l al fè yon krim, ke mèt se dife l pral mete yon kote pou l koz dè milye de moun mouri, an verite m di w, se Bondye ki ba l pase. Paske lavi k nan li menm nan ki pral pèmèt li fè sa l ap fè a, si Bondye te vle, li t ap etèn li menm kote a. Kèlkeswa moun k ap viv si lafas de latè, se paske Bondye vle ki fè yo kontinye ap viv. Sa vle di Bondye se yon Bondye ki kite solèy la leve sou tout moun. Li kite lapli a tonbe sou tout moun. Li kite tout moun dòmi yo leve. Li kite tout moun respire. Pa gen yon moun ki ka al kouche aswè pou dòmi, pou wè demen maten si Bondye pa t la. Antanke kreyati, Bondye pran swen tout latè. Paske se pa yon Bondye ki di depi w pa sèvi m, m ap pran souf la nan men w. Èske Bondye di sa? Si Bondye te di sa, p ap gen moun ki pa kretyen? Tout moun t ap vin met ajenou. Alò, si Bondye ta di depi yon moun pa sèvi m, m retire souf la, ou panse gen moun, legliz yo, se an liy wi moun t ap rete. Pa t ap gen kote non pou met moun, paske lavi a, menm si w tande tout bagay, moun renmen lavi. Men Bondye se yon Bondye ki demokrat. Wè, li fin ba w lavi a, lavi w nan men w, w ap pran plezi w, epi w pèmèt ou ankò di pa gen Bondye. E l tande w di sa, l kite w viv. Paske se yon Dye responsab. Men, nan mitan tout moun k ap pale sa yo vle, nou menm, nou vin pi pre. Non sèlman nou se kreyati Bondye, nou vin pitit Bondye. Sa vle di nou rive nan yon degre kote ke nou rekonsilye. Nou vin jwenn Bondye ankò, nou lage tout nou menm. Wè, nou ba l tout lavi nou. Èske w konprann? Paske nou kwè. Èske w konprann? Depi n aksepte, nou vin pitit Bondye. Kounye a, lè m se pitit Bondye, Bondye vin gon atansyon espesyal. Sa vle di, gen bagay ki nan Labib, byeneme, se pou ou li ye antanke pitit Bondye. Lè Bondye ap pale, l ap pale avèk sè zanfan. Depi Bondye ap pale, se avè w l ap pale. Tout sa ki ekri nan pawòl la, se pou ou li ye. Ou pa ka gade sou sa lòt moun ap fè. Ou menm, ou se pitit Bondye. E se sa k fè tout sa Bondye genyen se pou ou. Bondye gen yon atansyon soutni pou ou menm. E sa k fè wè, paske w se pitit Bondye, gen kote w kanpe kèk jou. Toutotan ke w kanpe la, gen bagay ki pa ka ri. Paske w se pitit Bondye, gen de dega dyab la ta pral fè kèk kote, paske w te nan zòn nan, bagay la pa ka fèt poutèt ou menm sèlman. Gen de lè se lè w fin deplase, bagay la eklate. Se lè w fin. fin deplase, bonm nan pete, eskandal la pete. Gen de lè w tande bri a fèt, se yon kote w te apèn te ye w deplase. Bondye gon atansyon soutni pou ou menm. Se sa k fè w ap gade, ou wè mond lan twouble, aksidan ap fèt toupatou, moun ap mouri toupatou, gon seri de bagay k ap fèt toupatou, epi w gade w ap di, e ou menm? Se tande w ap tande nou, nouvèl. Èske w konprann? Gen de kote w tande yon bagay, ou di, mezanmi, apèn m te la wi, m te la wi. Èske w konprann? Se sa k fè jodi a, tout moun pè. Tout moun nèt pè. Paske pa gon kote ou ye kote a gen sekirite ankò. Menm lè yon moun nan èpòt l ap tcheke pou l al vwayaje, li pè. Paske li konnen anvan li pase nan checkpoint sa pou l moute avyon an, on bonm ka eklate. Pafwa menm lè avyon fin take off, ou pè pi rèd paske w panse yo ka gentan mete on bonm anba vant li. Paske bagay yo se chak jou yo fèt, ou vin dakò ke yo posib. Men m ap di w on bagay, Bondye kontwole lavi w. Bondye kontwole lavi w. Ou wè ou menm, se konnen w pa konn kiyès ou ye. Gen kote w ye, se ou k bay zòn nan sekirite. Gen kote w dòmi, se ou k ba kay la sekirite. Tout kote w pase nèt, depi w la, toutotan w la, toutotan w la, bagay yo p ap monte, yo p ap desann, paske zòn nan kontwole. E sa k fè, touche moun ki bò kote w la, di, M konn kiyès mwen ye nan Bondye. Ou pa janm konprann, gen kèk avyon w moute w ap vwayaje, gon seri de sakad avyon pran lè. An verite m ap di w, toutotan ke w nan avyon sa a, l ap oblije ateri kanmenm. Lòm gon seri de enfòmasyon l p ap janm genyen. Yo p ap janm konnen gon grenn moun ki la k ap priye depi nan kòmansman jouska lafen. E akoz de ou menm, gen bagay ki pa ka fèt. Gade di moun ki bò kote w la, akoz de mwen menm, gen bagay ki pa ka fèt. Kote m kanpe a, m kòmande l. Akoz de mwen menm, gen dega k pa ka fèt. Nan travay mwen an, tout tan m nan travay sa a, gen dezòd ki pa ka fèt. Ke bòs la konn sa, ke l pa konn sa, toutotan m nan travay sa a, travay la gen pou l fè siksè akoz de mwen menm. Gen de lè yo wè w se yon senp anplwaye, an poutan se sou do w bagay la poze. Tout tan w nan djòb sa a, se pou bòs la wè bagay yo mache. Gen de moun ki rele w lakay li, se yon timoun li ba w gade. Men depi jou w antre nan kay sa w ap gade ti bebe sa a, lapè nan kay la. Gen de lè menm moun nan k ba w gade timoun nan l sispèk gon bagay ki chanje. Se pa premye fwa l gen bebisitè. Men depi ou menm ou antre la, menm mesye a sispann pale. Batay pa fèt ankò, vè pa kraze. Menm ti bebe a, jan l te konn malad, li pa malad ankò. Paske kounye a, gon bagay ou fè yo pa konnen. Lè yo pati, ou menm w ap priye. Yo vin reyalize, depi dam sa a nan kay la, bagay yo chan. Se sa k fè gen moun ki pa vle w ale. Ou pa konn lè gen kote w travay yo pa vle w ale? Chak ou plenyen yo met yon ti kòb sou kay la. Chak ou plenyen yo met yon ti kòb sou li. Gen moun ki ba w tout kle nèt. Li lage tout bagay nan men w. Èske w konprann? Gen moun li lage tout lavi l ba ou. Se pa paske se konfyans li fè w non. Li wè gon bagay nan ou. Èske w konprann mwen? Se sa k fè m di w, ou bezwen yon moun, chak fwa w ap pale, gade, m pral di w yon bagay, di Senyè, lè m pale, pèmèt mwen tande sa m di. Sa se yon gwo pawòl. Lè m pale, fè m tande sa m di. Paske ou toujou ap repete bagay ke w pa menm byen tande. Byeneme, li bon pou repete. Li bon pou met pawòl an aksyon. Men pawòl yo, fò yo matche avèk lavi w. Pa janm repete bagay ou pa ka fè. Gen bagay ou repete, se yon kondanasyon l ye pou ou menm. Di moun ki bò kote w la, èske w konn kijan w ap mache ak Bondye? Gade, di l, gade l nan je, di, si w pa konn kijan w ap mache ak Bondye, pe tande. Paske fò w konn lavi w, byeneme. Gen de jou nan lavi, gen kèk lè fò w ret an silans pou w wè si w ka repete kokennchenn pawòl sa. Èske w konprann? Paske gen de jou mwen m ap gade nou menm, Nou plis vante tèt nou ke n fè pwomosyon pou Bondye. Nou plis pale de nou ke n pale de Bondye. Nou plis fè pwomosyon pou sa nou jwenn ke n pale de sa Bondye fè. M ap di w yon bagay aswè a, Bondye vle non l glorifye. Bondye pa enterese a sa k ap fèt nan lavi w sèlman. Bondye enterese a non l k ap glorifye. Èske yo wè Bondye nan lavi w tout kote w pa pase? Paske chak sa Bondye fè, li fè l pou yon rezon. Li fè l pou yon rezon. M ap di w wè Bondye sa a, se yon gwo Bondye li ye. M raple m, byeneme, yo envite m nan yon konferans, men se yon konferans ki fèt sou fòm revèy. E sa k m ap di tout moun, toujou konte sou bon, pa janm apiye sou moun, konte sou Bondye. Tout kote w rive, branche sou Bondye. Pa kore sou sa moun ka fè pou ou. Piga w janm flatè nan vi w. Gade, konnen w se yon moun espesyal. Kote w pase, w konnen gen yon Bondye k ap mache avè w. Pa janm ranpe, pa janm fè lachte, pa janm chache favè, pa janm bay manti pou posibilite. W moun ka pral pot tripotay pou yo ka jwenn pwomosyon. Bondye pa gade bagay sa yo. Pa fè vye mannèv. Lè Bondye ap pase avè w, li pase. E ou wè Bondye, Bondye se yon Bondye, li pa janm vle fè anyen ke w konprann. E sa k fè lèzòm, lè yo vle fè yon bagay, yo fè l nan fason yo ka metrize l. M rive pou sware a gen 2 moun ki pral preche. Nan yon ti bout sware, pral gen 2 predikatè. Yo fin fè louwanj, yo bay yon premye moun, epi yo fè louwanj, yo bay dezyèm predikatè a. M pa abitye a bagay sa yo mwen menm. M abitye depi m yon kote m preche, m ale. Paske depi m fin tande yon premye mesaj, vant mwen plen, m pa ka pale ankò. Devenn pa mwen, mwen rive, mwen menm avèk lòt predikatè a, nou pa menm jenerasyon. Nou pa menm jenerasyon. Misye se yon pèsonaj ki nan lè 70, sa vle di m se yon moun ki ka pitit miche e m t ap dènye pitit li. Kounye a lè misye parèt, li wè se mwen k ap moute chè a, misye nan cheve blan, yon nèg ansyen. E lè yo ansyen konsa, yo pa renmen tcheke a twò jèn moun pase sa. Yo gon konplèks. Men depi m parèt sou chè a, gen de lè Satan fè espre pou l demantibile w. Gen de jou byeneme, moun k ap fè w pèdi konfidans nan Bondye a e nan Bondye l ye. Se li k ap dekouraje w. Gen de fwa pi gwo ènmi an e bò kote w li chita. Se pou w kite zye w sou Lesenyè pou w ka konprann trik sa yo. Gade m ap di w yon bagay, fè respè w. Si se pou moun ki pou retire w nan levanjil, pa gen sa pyès. Paske gen de jou byeneme, qu'on m'approuve ou qu'on me blâme, je suis au Seigneur. Pale m mal jan w vle, imilye m jan w vle, depi m santi Jezi avè m, tout bagay posib. M parèt sou chè a, misye te rive anvan m, li chita, m salye l, m ba l lamen an, ou pa konn wè lè w ba yon moun lamen l ba w mòl. M di woy, mezanmi m antrave. M ba l lamen, l ban m lamen an, men mouri. Epi lè m wè sa, m chita. M chita bò kote l. Epi m di, Papi Bondye beni w wi. Li met tèt l anlè. M di, non m se frè Jid wi. Li pa okipe m. M ap chache yon fason pou m kenbe yon ti konvèsasyon paske se de frè nou ye. Li pa okipe m, byenneme. Mezanmi, tout sa m fè pou m wè si m a fè mesye a fè yon ti byen avè m, li kanpe menn. Se tankou m pa anyen sou chè a. Pwoblèm ni, l ap pale. Pou yo envite m la a, epi se sa yo met bò kote m. Petèt se sa k ap pase nan tèt li. Poukisa se sa yo met bò kote m? M ta chache yon veteran parèy mwen. M pa ka fè konpetisyon a ti nonm sa a. Epi, monchè, lè m gade m wè misye soti pou l fè m pèdi kontwòl, m met tèt mwen anlè. Kounye a, m fikse rega m sou Lesenyè. Kounye a, piske m wè w pa vle resevwa m, m al jwenn Bondye m nan. M gentan bliye, gade kòmsi m pa gen yon moun bò kote m nan, m konsantre sou Lesenyè. Paske m wè si m koute misye, monchè, menm non m m ap bliye. Epi, yo t ap pale de la benediksyon. Sijè a se te la benediksyon. Epi, se misye k preche avan. Yo fin fè yon louwanj, lè m di w sa, moun k ap bay louwanj lan tankou sèvant nou la, li konn bay louwanj. Gade asanble a cho! Epi yo pase l mikwo a. Epi misye tou, misye konn preche. Mezanmi, lè l ap preche, byeneme, m wè legliz la pran dife. Misye pale, l pale, moun yo sa anmwe, moun yo vle vòltije. Gade m wè yon seri de moun, m wè moun yo, m di sa k ap pase la mezanmi, gade yon koze. Ou kwè m ap jwenn pawòl pou m di ankò? Gade yon pawòl, mesye, mesye, moun yo se, woy, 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 woy. Epi byeneme, tout woy y ap rele a, yo pa tande anyen. Gon lè nan lavi w fò w pran konsyans. Gon lè nan lavi w fò moun ap pale w ap kriye. Pa tout lè pou w ap rele anmwe. Gon lè fò gon moun k ap pale epi se kriye w ap kriye. Lè w konsidere eta w. Pa tout lajounen, an ti moman ou gentan. Se paske ou renmen, ou renmen bagay ki cho. Ayisyen w ye kòd lonbrit ou sa mizik li koupe. E sak fè depi legliz pa gen mizik bagay la pa mache. Pase fò w danse. M pa gen anyen a danse a, men danse pou Bondye daprè pawòl Bondye. Sa konprann? Gon lè fò w ranmase karaktè w. Li preche! Li preche! Moun rele. Epi mwen menm, m chita, m ap pran nòt, epi m ap di, Senyè, Oryante pitit gason w. Li di konsa, Mwen menm nou wè la a, mwen menm nou wè la a, mwen menm nou wè la a, m se yon moun gon jou nan lavi m. Sa vle di, piske l ap pale de la benediksyon, l ap esplike pèp la kote l kote l soti, kijan Bondye beni l. Byeneme, gen de lè Bondye beni w, se vre. Men si w pa konprann objektif benediksyon an, gade, se kòmsi m ta di w Bondye voye w al fè pedan. Bondye voye w al pale an. Anpil. E sa k fè gen moun ki pran benediksyon an, li imilye moun avè l. Li di konsa, mwen menm ou wè la a, m se yon moun, gade, m pa t janm ka manje. Mwen menm avèk fanmi m, nou konn fè yon jounen. Gen de lè li di se dlo yo mete, yo met sèl ladan. Epi yo bwè dlo sèl la. Tèlman yo pa t bon. Byeneme, pandan misye ap pale a, ou konn sa k ap ban m pwoblèm? M di gade kote Bondye sot a yon nèg. M di mwen menm mezanmi, m pa kòmanse la. Sa vle di m pa ka gad sou misye non. Misye gade, ou wè nou tout nou pa sot menm kote. Sa vle di gen yon moun gon kote Bondye sot avè l, li dwe fè respè l. Paske ban m di w gen de bagay ou pa gentan eksperimante. Oh, lè l fin pale, ki an l pa t ka manje. Epi l di kounye a Bondye leve l an diyite. Li di byeneme wè mwen menm m konn al manje nan restoran pa gen ayisyen la. Pa gen moun nwa la menm, se mwen menm ak fanmi m ki nwa. Li di gade m ap manje sou tab, gwo blan ap vin fè, ap vin sèvi m. Lè konsa menm m kraze yon enteresan, m kite 100 dola tep pou m fè yo wè, pou m fè yo wè kòman Bondye leve m. Li di kounye a m gen manje lakay mwen tèlman m ap jete manje, epi m ap ekri. Li di konsa, mwen menm ou wè la a, m se yon moun, m te gen yon pantalon, Se li k ap pale wi, l ap pale sa l konnen. Li di m te gen yon pantalon, lè m met pantalon sa a, lè m retire l, m lave l, se kache m kache pou m tann li chèch. Paske lè l lave pantalon sa a, li san pantalon. Kounye a fò l tann pantalon an chèch pou l mete l. Sa vle di se te yon retire m mete m. Li di byeneme, kounye a m tèlman gen rad, gen de kèk dimanch m anreta. M anreta legliz, m anreta nan chache sa pou m mete, m nan klozèt la m ap chache, sa a bon, sa a pa bon, sa a bon, sa a pa bon, jiskaske lè a pa pase. Sa se yon moun k ap depale, epi legliz ap rele anmwe. Sa se yon nonm k ap depale. Se yon moun ki fè emosyon. Se yon moun ki sezi. Se yon moun ki pa konn sa Bondye ap fè nan lavi l. Bondye gen yon rezon l voye w nan dezè a. Bondye gen yon rezon l voye w nan dezè a. Bondye gen yon rezon k fè l fè w eksperimante lafen. Bondye gen yon rezon k fè l fè w eksperimante lanidite. Li gen yon rezon. Bondye p ap janm leve w an diyite san l pa fè w fè eksperyans. E sa k fè m toujou di moun, fò w travèse dezè a. Paske dezè a se yon lekòl li ye. Si w ap di moun parese, si w ap di moun parese, se paske w pa konn lavi. Epi, m gade m wè li l ap bay yon seri de koze, m wè l pa konn sa sa vle di benediksyon. Kounye a, mesaj la fin preche. Byeneme, lè m di w gade kite je w sou Bondye, tande. Ou wè nan Bondye, byeneme, pawòl Bondye tèlman gen resous ladan l. On grenn vèsè 15 nèg ka preche. Chak moun bay yon mesaj diferan. Paske Bondye pa janm epwize. Moun ki pa p jwenn anyen pou l di a, se yon moun ki pa konekte. Lè sa fini, mwen, yo fon lòt louwanj menm kote a. Epi yo pase m kounye a. Gade, m gen enpresyon nan tèt pèp la, menm mesaj la ap pase toujou. M santi pèp la two eksite. M parèt si yo two eksite. Paske lòt mesaj la gentan nan san yo. Ou konprann? Epi, jan w wè m ap di w la, m vin ap preche, m wè moun ap manje pous yo nan asanble a. M wè dlo ap koule nan zye moun. Se yon sitiyasyon konplètman diferan, Bondye chanje sèn nan. Bondye pa ka ba w tout bagay menm lè. Li chanje sèn nan Kounye a, kounye a m antre nan yon dimansyon, m ap megri a pastè a, men m ap moutre pèp la, pa gaspiye byenfè Bondye. Pa gaspiye byenfè Bondye. M ap di pèp la, ou wè lè w pa t ka manje a? Se pa paske pa t gen manje. Bondye te vle moutre w grangou nan vant pa dous. Bondye te vle moutre w kijan moun santi yo lè yo grangou. E se poutèt rezon sa a, anvan Bondye met Moyiz wa, anvan Bondye met Moyiz nan dimansyon l ye a, èske w konprann? Anvan Moyiz vin alatèt pou l al pase, travèse dezè a, pou l al kòmande, pou l al dirije pèp la, pou antre nan peyi Bondye pwomèt la, Bondye di, non, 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 my friend. Se yon bagay ki difisil, wi, pou m pran w du palais, pou m transfere w au désert. Èske w konprann? Gen de tranzisyon ki fèt nan lavi w tèlman sibit, ou fè depresyon. E sa k fè, gen de bagay ki pase nan lavi w, boup, epi ou wè se yon depresyon li ye. E sa k fè Bondye se mach pa mach. Bondye kite w eksperimante, aprann step yo yonn apre lòt pou w kapab grandi. E sa k fè moun se lè se Bondye k vin avè w, ou toujou ret nan wòl ou. Lè lè a rive, Bondye kreye yon okazyon. Gade byeneme, gen bagay k ap fèt nan lavi w, pa akize moun tande. Menm si w wè gen men moun ladan, an verite se Bondye k mete siklòn nan. Gen de lè ou twò alèz yon kote, ou nan zòn de konfò w, Bondye oblije deplase w, li pete yon tanpèt kote w ye a pou w ka deplase. Moyiz rive yon degre, li pa ka rete nan prezans Farawon ankò, l oblije pran lafuit. M pa bezwen pèdi tan m, ou konn istwa a, gon bagay ki pase, Moyiz oblije jete l. Ebyen, Bondye kreye evènman sa a, paske m pa ka voye w alatèt yon pèp. Se yon dezè m pral fè w travèse avè l, epi pou m pran w nan yon palè kòm yon prens. Prens pa konn grangou, prens pa konn swaf, prens pa konn nidite, gen de mo Moyiz pa t konprann. Se sa k fè, Bondye pa ka pran nenpòt moun pou l met alatèt san l pa fòme w, san l pa fè yon seri de wout avè w. Èske w konprann? Fò w gen eksperyans. E sa k fè, li pran misye nan palè a, l voye l nan dezè a. Se nan dezè a, wi, Moyiz al aprann sa rele grangou. Nan dezè a, l al aprann sa rele laswaf, lanidite. Ou wè si sa pa t fèt, si se du palais au désert, letan pou pèp sa ta di Moyiz, nou grangou, pou Moyiz al nan diksyonè, pou l al chache definisyon grangou, kòman moun fil lè yo grangou, pèp la gentan mouri. E sa k fè li bon lè w gen yon lidè ki konnen ki sa w ap travèse. Paske l te pase la. Li te janbe tinèl la. Gen de desepsyon ou pran nan lavi, w ap esplike yon lidè, li konprann ou. Paske la, moman pa l la te pi di toujou. Se sa k fè, m di pèp la konsa, gade, gen bagay Bondye ap fè nan lavi w, se pa pou ou l fè l non, pou lòt moun. Gen de delivrans Bondye ba ou, li ba ou l pou lòt moun. Gen de jou Bondye bezwen pase a 1000 moun, se avè w li pase. Ou pa tande sa m di w la? Gen 1000 moun Bondye bezwen leve an dinite, se ou menm li leve. E sa k fè m toujou di moun lakay Bondye, pa janm jalou sa w moun wè Bondye ap fè bèl jès avè l. Gen de bagay Bondye fè pou yonn, li fè l pou tout. Wi. M di moun yo konsa, tande, ou wè lè w pa ka manje, lè w pa ka manje, se pa paske Bondye pa gen manje. Men Bondye bezwen fè yon eksperyans avè w. Paske lè w pa t ka manje, w vin ka manje. Gade byeneme, lejou w jete manje, Bondye fa. Lejou w jete manje, Bondye fa. Paske Bondye vle fè w konprann, lè w te grangou a, ou te konn sa grangou vle di. Jodi a, e sa k fè m di w, pa janm manje twòp, pa janm gaspiye, toujou panse a rès mond la, toujou panse gen moun ki pa manje, ou dwe fè pwovizyon pou yo, menm si w ta genyen pou fè eksè, pa janm fè eksè, ou dwe konprann ke sa Bondye ba ou a, li ba ou l pou tout moun. Ou wè gen de fwa lè lekòl ap ouvè, Se ou k panse se de pitit ou genyen. Se ou k panse se twa pitit ou genyen. An verite, ou plen timoun. Ou plen timoun. Paske sa k fè m di w plen timoun, se pa sa k nan trip ou yo, ki sot nan zantray ou yo k pitit ou. Gon bann ki pa ka al lekòl, se pitit ou yo ye. Se pou, gade, lè w fin regle koze pitit lakay ou, se pou w voye je w nan rès mond lan pou w wè konbyen timoun ki pa gen kaye, kreyon ak plim. Toujou fè pwovizyon pou yon lòt. Ou pa ka viv san w pa wè ki diferans ou fè nan lavi moun. E sa k fè, trezò Bondye gen nan syèl la, li pa ka lage l nan men tout moun. Paske gen moun ki selfish. Gen moun ki self-centered. Toujou tout langaj li se moi, ma maison, mes enfants, mon mari, epi tout moun mèt mouri. Sa vle di fò Bondye kapab sèvi avè w. M di ban m di w yon ti bagay, lè Bondye te ba w yon sèl pantalon an, se pa paske Bondye pa t gen rad, men se paske Bondye te vle moutre w sa nidite vle di. Ou wè mwen menm, lè m te kòmanse preche levanjil, m pa konnen. M se yon predikatè out of nowhere. E sa k fè, m pa ka fè menm jan ak tout moun. Gen moun ki nan mikwo, se yon zanmi yo te genyen k mennen yo. Gen moun ki nan mikwo, se papa yo ki te pastè. Gen moun ki te mikwo, se papa yo ki te dyak. Yo te gen yon kontak ki mennen yo vini. E sa k fè jodi a, ou gen dwa gen kontak, ou pa gen konpetans. Paske ou gen moun ki pou vin avè w. Men mwen menm la m di w sa, m pa t gen kenn kontak. Jous kounye a, m konn chita m ap reflechi pou m chonje kijan m te kòmanse. Paske m vini out of nowhere. Bondye just vin avè m. Lè l vin avè m, pa gen moun ki konnen m. Jous jodi a, byeneme, gen kote y ap rele m, m pa konnen. Dènyèman, m t al preche jous Matinik. Lè m rive nan èpòt la, moun ki vin chache m yo, m pa menm konnen yo. Se yon pannkat yo leve anlè, m wè non m make, m al jwenn yo. M al jwenn yo. Se sa Bondye ka fè. E sa k fè rete nan pozisyon w. Bondye wè w kote w ye a. M di wè, wè, jou jodi a la, mwen pa ka yon moun ki genyen anpil. M pa ka gen anpil. Menm si m ta ka gen anpil, m pa ka gen anpil. M te ka gen 22 kostim, wi. Gade, m te ka gen plis ke 22 kostim. Paske m se yon moun, ban m di w, ou konn sa Bondye fè? M konn al preche revèy yon kote, m ta al ak 4 kostim, lè m ap tounen, m ap tounen a 8. Lè konsa, malèt m te pote a twò piti. Paske gen moun nan Bondye k konn valè yon predikatè. Gen moun lakay Bondye k renmen sèvitè Bondye. Moun nan renmen sèvitè Bondye a, malgre l wè w fre, li wè w byen abiye wi, li santi fò l fè yon bagay kanmenm. Li vle met yon pyè. Malgre moun nan panse ke ou gen dwa pa bezwen kostim wi, li di pastè fò m achte yon kostim pou ou. Sa vle di nan tèt li, li ta renmen gen yon kote m ap preche, kostim ki sou mwen an se pyè pa l li ye. Pa gen anyen mal nan sa. Èske w konprann? Se sa k fè, m ap ba w. Ou wè aktyèlman, byeneme, gen yon pakèt fo mouvman k ap fèt, men Bondye wè tout bagay. E sa k fè m di w, kite Bondye voye w kote l vle. E sa k fè nou konfle kò nou nan yon ti kwen, tout moun ret yon sèl kote, y ap anpile, paske lèzòm renmen rete kote l wè sa mache. Lèzòm renmen rete kote l wè gen aktivite la, lajan. Lèzòm renmen rete kote l wè gen moun ki ka bay. M ap di w gen rès kote nan mond lan, levanjil poko ale, e Bondye bezwen yon moun pou ale. Gen moun se sou vi yo, ou mèt fè sa w vle yo pa pra. Pa gen kote w ye Bondye pa la. Gen anpil moun ki toujou di pastè Jude, men w preche, ou preche, ou preche. Fò gon lèv wi nan New York la. Pase ou pa ka preche konsa san w pa gon legliz non. Pase gon lè k ap rive yo p ap rele w pyès kote. Fò w chita nan afè w wi. Sa se moun k ap ba w vye konsèy. Men ou konnen, je m toujou nan labib. Pou m wè lè apotre Pòl t ap bati legliz yo, ki objektif li te genyen. Li pa t janm fè yonn nan 212 pou l al met yonn nan 214. Li pa t janm mete yo fasafas. Li pa t janm mete 25 legliz ayisyen nan yon sèl katye. Li pa t janm pran kòmanse met legliz ayisyen depi nan tèt Flatbush rive jous anba Flatbush. Pòt a pòt, kòt a kòt, tout pakin pou yo met machin legliz ladan yo kounye a. Bondye pa t janm, Pòl pa t janm gen plan sa a. Men jodi a, tout moun vle rete yon sèl kote. Jous kounye a toujou, legliz ap ouvè nan Bwouklin. Gade tèlman gen legliz, ou jwenn yon katye yo rele l Church Avenue, tèlman gen church. W a mande w poukisa tout bagay sa yo? Yon seri de asanble 20 moun, 10 moun, 15 moun. Poukisa yo, poukisa 5 moun pa met ansanm yo fè yon bagay serye? Lè konsa, manke moun pou bagay la mache. Se sa k fè fidèl la pa janm fin bay. Nou bay wi byeneme, nou bay. Se paske pa gen ase moun pou fè sa yo vle fè a. Si 5 nèg te met ansanm, yo te ka reyini 2000 moun, sa ka mache pi byen. 2000 moun ka fè sa 20 moun pa ka fè. Lè w wè w nan yon ti asanble w gen 15 fidèl, epi a 15 moun ou vle pou y achte yon bilding, sa se yon krim. 15. 10 moun ou genyen w ap pale de achte bilding. Sa se yon krim li ye. Kote yo pral jwenn lajan sa a? Se pa Bondye k pa gran, se pa Bondye k pa kapab, se nou menm ki fè afè nou tèt anba. Poukisa nou pa ka met ansanm? Poukisa nou sèl ti katye, yon pakèt legliz? Poukisa nou pa fè yon sèl bagay epi 5 pastè met ansanm? Men anpil, chay pa janm lou. Jodi a n ap rive yon lè, an verite, kwè sa m ap di nou an, ap rive yon lè, p ap gen fidèl ankò, tout moun ap pastè. E lè sa a bagay la pral di. Si pa gen fidèl, tout moun ap chita dèyè, tout moun ap gon, chak moun ap gon tanp pou kont yo. Paske m ap di w yon bagay, gen bagay ki tris, byeneme. Gen bagay ki tris. On moun bezwen konnen, si w rive nan kafou sa a la, pastè, si yon moun rive nan kafou Pwospèk Avni sa a la, ou jwenn legliz Ebenezè la, se paske w aksyonè ki fè w fè yon lòt ankò. Men e pa Bondye k voye w fè l la. Aksyonè w aksyonè. Depi w te vin jwenn legliz sa a la, ou dwe al pi lwen. Si w wè w fè l tou pre a, se divizyon w ap mete lakay Bondye. M wè yo fas an fas. Legliz sa a te la deja, lòt la vini met pa la anfas la. Epi tou de pastè yo tonbe fè kont. O, ou te wè m la avan, ou pa ta ka vin la. Ou pa ta ka vin la. Lòt la di m granmoun, m ka vini. E ou menm, e ou menm, sa k te rele w la? Epi kont, wi. Èske w konprann? Yo pa konn ki non pou yo ba yo ankò. E sa ke m ap di w, lè y ap di m sa, m pa okipe moun. Paske m ap di w yon bagay, mwen menm k ap pale avè w la, m ap pale avè w an konesans de koz. Si w vle konnen, w a konnen. Gen moun ki panse se preche m ap mache preche. Non! M ap dirije legliz. M gen menm 3 lèv sou kont mwen. M gen menm 3 legliz sou kont mwen, men youn pa Ozetazini. M konstwi yo a zewo. Nan zòn kote w pa ta panse. E lòt jou m te mennen yon gwoup misyonè, lè yo rive yo wè legliz la, jan w wè w chita la, yon lèv tankou w la, jan w wè w ye la, plas la prèske menm fòs la, menm fòs moun, plis moun menm. M ap di w bagay, lè moun yo rive, yo pa ka, yo sezi pou yo wè m chita la a Nouyòk, gade kote yon lèv vin plante, e se mwen k ap dirije l pandan m chita la. Men diferans lan, fò w gen fyèl. Fò w konte sou Bondye. Paske w wè tout moun sa yo m di w ki nan legliz la, pa gen yonn ki leve ni lou, ni lejè. Pa gen yonn ki janm travay nan vi yo. Tout fidèl mwen yo, menm si w wè yo byen abiye, se mwen k abiye tout o non de Jezi. Si yo manje, tout pwoblèm ki genyen, se pou yo rele m touswit. Pa gen anyen k sou kont yo. Se Bondye y ap bay louwanj, paske yo pa ka, yo pa kapab. E m ap di w yon bagay, gen de bagay Bondye antre w ladan l. Si w pa gen, si w pa gen konfyans sou Bondye, w ap kouri. E se de bagay ki gen 7 an, 8 an degzistans, Bondye kenbe yo. Gen de lè m rete m ap reflechi, m di men, what's going on? Because gen de pafwa on moun ap fè on bagay, se paske l te gen kòb. Ou konprann? Gen bagay on moun ap fè, se lajan l te gen l envesti. Gon seri de bagay, mwen menm pou kont mwen, m ap gad bagay yo, m di gen bon. Paske mwen pou kont mwen, m kapab di w, se pa anyen m genyen pou m ta bay. Men obeyisans mwen, Bondye pase a. Èske w konprann sa m ap di w la? Sa vle di, ou pa bezwen rete on sèl kote. Li lè li tan pou nou deplase, al nan tout mòn yo, al nan tout plèn yo. Depi se kote ou on lèv poko enplante, enplante l pou Lesenyè. Sa vle di, wè zòn sa a, se pou Ebenezè domine l. Gen de lè fò n kòmanse ranmase karaktè nou. Gen bagay se pou nou pa dakò. Si w ta ret la ou on moun parèt anfas la, se yon lòt legliz ayisyen l anpeche, se pou nou di nou pa dakò. Sa e dezòd li ye. Dezòd li ye. Yo envite m preche Bwouklin. Mwen rive nan legliz yo envite m nan, tèlman legliz yo kole, m antre nan lòt la. Men lè m antre nan lòt la, otomatikman m antre, m wè m pèdi. Paske pastè pa m nan, li pa gen bab. Lòt la se yon nèg vizaj li kouwone, bèl moustach. Depi m parèt, m di, o, e pa pastè pa m nan sa. M nèke soti, epi m leve tèt mwen, m antre l tout kote a. M pa gen pwoblèm, m al chanje machin mwen direksyon menm pòt la. Se soti la, antre la. M gon pastè ki se zanmi m, li gon legliz nan Bwouklin, epi gon past, gon, legliz la kòmanse piti, gon legliz ameriken anfas la. Legliz ameriken an pi gwo. Kounye a l ap kite ti plas li ye a pou l al pran lokal ameriken yo ki pi gwo. Epi dil la fèt, li bwote, l al anfas la. Pandan l pral anfas la, gon ayisyen k pran plas pa l la. Misye antrave, kounye a misye nan tèt chaje. Nou pale menm lang. N ap sèvi menm Bondye. Poukisa n fas a fas la? Ki rezon? Ki pwoblèm gen la? Ki pwoblèm gen la n pa ka met ansanm? Se pase pran m, m a pase chache w. Konprann? Sa vle di, fò nou met ansanm. Ou pa wè nan kominote ayisyèn li difisil pou jwenn yon legliz 2000 manm? Ou pa wè l difisil pou jwenn yon asanble 3000 manm? Ou pa ka jwenn mega church? Paske tout moun bezwen gen yonn. Tout moun gentan bezwen gen yonn. E kounye a, gon bagay ki pral pase, anndan legliz yo, nou bezwen fè anpil travay. Nou bezwen, pastè, m ap ba w konsèy sa a, fè ouvri, fè ouvriye, tande, fè ouvriye. Nan mitan tout gason k la yo, fè ansèyman avè yo, aprann yo preche, met mikwo a nan bouch yo pou wè sa yo ka bay. Si se vandredi swa, kòmanse eseye yo. Si se dimanch swa, kòmanse eseye yo. Paske nan asanble a, fò gen predikatè, fò gen evanjelis, fò gen tout bagay. Paske ou pa ka chita la, se sou kont moun sèlman ou rete. Sa vle di moun ki la yo, fò yo travay. Paske kounye a gon mouvman k ap devlope, si yon moun pa antre ladan, w ap nan gwo pwoblèm. Paske gon ti gwoup evanjelis, se yo k ap preche toupatou. Kounye a m reyalize yo genlè santi yo kòmanse mache twòp. M wè tout evanjelis yo kòmanse ap fè legliz. Alò chak lè yon evanjelis fè legliz li, li pa pral preche ankò. Kounye a w a degaje w pou konn kiyès k ap vin preche pou ou. A se verite a fò yo ba ou l. Andan la gen dèzòm. Sèvi avè yo. Kòmanse pran yo a zewo. Pran pasyans. Pran pasyans. Jou aprè jou, sa ap mache. Jou aprè jou. Paske m ap di w, pou lafwa w aktive, fò w rete dan lapa. Tout sa w ap di, tout sa w ap fè, fò l repoze sou lapa. Depi w wè yon bagay pa matche a lavi w, pa di l, pa repete bagay ou pa ka kanpe dèyè l. Paske gen de bagay w ap di, se yon abominasyon l ap tounen sou tèt ou, paske w pa gen kenn relasyon ak Bondye pou w ap pale konsa. Se sa k fè m di w, lafwa, ou di c'est une ferme assurance. Se sa chante tèm nan di. Wè? E tèm nan li menm, sa m renmen avè l, li baze sou Labib. Se pawòl la atis la pran, li fè chante a avè l. Wè, lafwa se yon fèm asirans des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Gade, menm si tout moun pa ta konn sa lafwa vle di, men on fanm dwe konnen. On fanm dwe konn sa lafwa vle di. Tout fanm ki fè pitit, fò m di w ou gon eksperyans de lafwa se yon fèm asi. Gon bagay ki fè 9 mwa nan vant ou, ou pa janm wè l. Èske se manti? Timoun nan gen 9 mwa nan vant ou, ou pa janm wè l. Sèlman ou santi ke l la. Li fè ti mouvman, ou santi ke l la. Men je w poko janm tonbe sou li. Epi pa lafwa, ou soti, w al prepare, w achte ti leyèt, w achte bèso. Gen moun ki gentan fè chanm bebe a. Men pa gen anyen k di w l ap ateri. Tout sa w ap fè a, ou fè l pa lafwa. E se sa l ye, sa vle di andan vant ou konnen gon moun nan vant mwen. Menm si m poko wè l jodi a, demen l ap nan men m. Sa w pa t ka wè pandan yon moman an, li nan men w. Lafwa se konsa l ye. Sa w ap mande a, menm si w poko wè l, kòmanse viv li. Si se yon kay w ap mande Bondye, kòmanse viv li. Si se yon machin w ap mande Bondye, kòmanse gade. Gen de lè fò w krezi nan Bondye wi. Gen de lè ou mèt poko gen machin nan, fò w fè yon kout moun fou. Wi, gen de lè fò w ap chanje vitès epi se a pye w ap mache, w ap rale bak. Wè yo wè w fou, anpoutan e machin nan k pre. Depi w wè w fou, machin nan kòmanse pre. Bagay la tèlman mache nan san w, w ap mache, w ap kou. Men bèl bagay lè w a pye konsa w frennen sèk. Sa vle di lè bagay la pral rive, fò w reve l. Fò w reve l byeneme. On moun ki pa gen rèv, ou p ap viv. Fò w gen rèv, tande. Si pa gen yon bagay ki eksite w nan lavi a, si pa gen yon pwojè ke w genyen w anvi reyalize par la foi, chache yonn. Se sa k fè dèfwa w dekouraje, paske w pa gen anyen w ap tann. Gen yon bagay fò w ap tann ke w eksite pou fèt. Gen yon pwojè ke w genyen, ou eksite pou wè pwojè a akonpli. Fò w gen yon rèv. Di moun ki bò kote w la, fò m gen yon rèv. M pa ka viv san rèv. Wi, fò m reve o non de Jezi. Fò m reve, fò m reve gran, fò m vize wo. Tout sa m pa ka fè, se pou o non de Jezi y akonpli. Se pou m al an vakans, tande, se pou m vwayaje, se pou m al bò lanmè, gen yon seri de bagay, se pitit Bondye m ye, se pou m jwi yo. Gade, m toujou di w sa, ou pa ka kretyen pou abitan. Alò, lè m di w abitan, abitan, moun ki pa konn moun. Depi se kretyen w ye, fò w ekle. Levanjil eklere moun. Levanjil ouvri je moun. Levanjil met moun sou moun. Levanjil fè m santi bon e bon koze. Se sa k fè pa chita, m toujou di w sa, lè m di w sa e pou m motive w, pa chita tout lajounen ap viv yon vi monotòn, chak jou menm meni an, menm meni an, menm meni an. Gen de lè fò chanje, pa koute moun k ap di w se gaspiyay, fè bèl jès a tèt ou, pa chita ap bouyi diri, bouyi pwa, bouyi griyo, gade gen de lè fò w fè yon jès. Lè w pa eklere, gen de jou nan lavi w, Ou pran wont. Ou pa ka se sèl manje w konnen se diri a pwa griyo, bannann peze. Sa sa vle di? Alò depi yon meni pa gen griyo ladan w kole? Depi yon meni pa gen diri a pwa w kole? Depi l pa gen poul di w kole? Oh oh! Men chans pou ou Ayisyen entelijan. Ayisyen entelijan. Ayisyen pa pran wont konsa non, li tèlman entelijan. Gen de moun k al nan restoran premye fwa, lè yo ba l meni an, l gade li, li l depi anwo jis anba, l di bon m antrave, m pa konn yonn nan manje sa yo. Paske tout sa l wè nan meni an, l pa konnen yo. Hein? Ap pale m de shrimp au petit pois, sa sa vle di? Filè minyon, sa k filè a, sa k minyon an? Se yon manje l ye? Kounye a, Ayisyen an li menm, lè l pa wè klè nan meni an, l chita. Poze. Ou mèt pase kote w li di w tann. L ap gade bouch tout moun. Si l gade l wè bouch ou bon nan pa w la, lè moun nan retounen l di ban m sa. Pase li pa konn non l li menm. Li pa konn non l. Sa vle di men m ap di w bagay. Se gen de lè byeneme, gen bagay se pa nan bouch moun pou aprann yo. Je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Eternel. Se pitit Bondye m ye, tout sa m ka fè kounye a, m ap fè yo o non de Je, o non de Jezi. Se pou m vwayaje, se pou m al an vakans a fanmi m. Se pou m al manje nan restoran. Gen kèk dimanch, sispann boule men w sou fou, pran tout moun, al chita nan yon restoran, gaspiye yon 100 dola. Pa gen anyen mal nan sa. Bagay ou pa t ka fè lontan, jodi a Bondye fè bèl, bèl jès. Bondye fè bèl jès. M ap di w yon bagay, fè pitit ou eklere tande. Pa janm kite lekòl ouvè pou pitit ou tounen lekòl, se nan bouch lòt timoun pou l ap tande kote yo te ale. Sa k ap di m te Orlando, m te sesi, m te sela, epi pa w la menm menm menm, se nan bakyad la l ap jwe a bout mamit. Lè konsa timoun nan pèdi konfidans nan nan tèt li. L ap mande tèt li why me? Poukisa tout timoun t al on kote mwen m pa al pyès kote? Lè Bondye ap fè avè w, Jwi lè byenfè. Wè, Bondye se yon Bondye ki entann pou l beni w, pou w jwenn ase pou pran plezi w ak fanmi w, epi pou w beni travay li. Tout tan w wè w poko beni ase pou w jwenn pou w bay, epi pou w jwenn pou w regle afè w, ou poko beni. Se konsa l di, pou w ap fè dè lajès. E byeneme m ap di w, se obeyi san kon. Si w vle met lafwa w an aksyon, se obeyi. Yonn nan pi gwo pwoblèm ou genyen, ou renmen poze kesyon twòp. Ou panse w pi entelijan pase tout moun. Ou panse tout moun ap ba w manti. Ou panse tout moun ap manipile w. Ou panse tout moun se pase yo bezwen pase sou ou. M ap di w pawòl la, lè l tonbe nan bòn tè, lè pawòl la tonbe nan bòn tè, tout sa Bondye pale avè w, gade, teren an gentan dispoze pou pase la la alatak. Se sa k fè m toujou di moun, sid toujou bon. Semans lan la majè pati di tan semans lan bon. Men se tè a k pwoblèm nan. A vle di lè yon moun ap simen, ou dwe tcheke tè a. Si tè a pa yon bon tè, grenn nan ka mouri. Sa vle di toujou tcheke ki kote w ap simen. M ap fin avè w. Ou mèt ranje kò w pou w ale. Ou pral wè si se pa vre. Tande byen sa k pase. M pral moutre w yon istwa. Epi kon m fin ba w istwa a, ou mèt ale. Nan Tande. Nan 2 Wa, èske w gen Bib? Nan 2 Wa, chapitre 4. M pral moutre w yon bagay pou w wè si ke ou pa ka gen mantalite sa nan Bondye, danse danse w. Tande, se bagay ki pi dwòl, pandan w ap danse, pwoblèm nan kanpe la. Pandan w ap rele anmwe, pwoblèm nan kanpe la. Tout pawòl w ap di yo, yonn pa mache vre. Se repete w ap repete. Men gen yon lè fò w wè Bondye w la an efè. E gen bagay Bondye fè pou ou, byeneme, se pou l ka moutre w li bon wi. Gen bagay Bondye fè, se pou l ka moutre w l ap travay wi. Men malgre sa w pa janm konprann. Pa janm konprann. Gen bagay Bondye fin fè pou ou, fò m di w, fò ta tranpe nèt. Gade, nan 2 Wa chapitre 4, si w gen Bib ou kite je w ladan l. Tande sa k pase. Une femme, tande byen, byeneme, m ap li pawòl la pou ou. Une femme d'entre les femmes des fils des prophètes cria à Élisée. La femme cria à Élisée en disant, Èske w la legliz? La femme cria à Élisée en disant, Ton serviteur, mon mari, est mort. Et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Ouais, tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Or, le créancier est venu pour prendre mes deux enfants et en faire ses esclaves. Sa vle di, mari a mouri, li kite de pitit nan men l, epi l kite yon dèt. Èske w la legliz? Li kite yon dèt. Kounye a, madanm nan pa ka peye kòb la, epi moun ki te dwe, moun mari a te dwe a, li debake sou fanm nan, li di, enben, piske w pa ka peye, m ap pran de pitit ou yo pou m al fè yo vin esklav mwen. Pa gen manman ki t ap dakò bagay sa a. Sa t ap fè zantray ou manche w. Gen bagay nan lavi w se kot Lesenyè pou w ale tou dwat. Ou pa gen kòb la pou bay, e li di w l ap fè pitit ou yo esklav pou lajan an. Epi, l al pote plent li bay l'homme de Dieu. Élisée lui dit, Mezanmi, daprè ou menm, kisa pou Élisée ta fè? Peye kòb la? Se pa sa? Ou menm se konsa w sèvi Bondye. Se kòb la pou yo ta ba ou, pa vre? Rale kòb la, konte l ba ou. Epi w ap temwanye nèt ale. Se pa sa? Se sa k fè Bondye ou poko ka delivre a wi. Ou renmen bagay fasil. Bondye pa travay konsa. Gade pou wè sa Elize di fanm nan. Gen de delivrans ou pap jwenn si w pa fou nan Bondye. Gen delivrans ou pap jwenn si w pa krezi, egare, fonksyone tankou moun fou, moun ki pa gen kontwòl. Ou wè moun ki kwè Bondye alalèt se moun ki pa gen kontwòl. Tande sa Eli di fanm nan. Eli di fanm nan, Que puis-je faire pour toi? Kisa w vle m fè pou ou? Di m, di m non. Kounye a, lè l di que puis-je faire pour toi? Fanm nan pa reponn. Eli di, bon, qu'as-tu à la maison? Eli poze l yon Qu'as-tu à la maison? Gen de fwa nan lavi w byeneme, reponn kesyon yo poze a. Pa aji tankou nèg bò pisin nan. Ou konprann? Ap vin bay yon pakèt eskiz chak lè dlo ajite, blablabla. E pa sa Jezi mande w, èske w vle geri? Eli mande l, kisa w genyen lakay ou? Eli pral pwosede daprè lapawòl, daprè sa Bondye toujou fè. Sèvitè Bondye toujou repwodui sa Bondye fè. Bondye toujou ap di moun sa w gen nan men w. Eli mande fanm nan menm bagay la, Qu'as-tu à la maison? Élisée dit, Qu'as-tu à la maison? Elle répondit, Ta servante n'a rien du tout à la maison qu'une vase d'huile. Ou wè sa l di? Ta servante n'a rien du tout à la maison qu'une vase d'huile. Nan rezon ke l di li pa gen anyen ditou a, se paske nan tèt pa l, vaz lwil la pa anyen. E l pa anyen vre. E gen de mirak ki pral pèfòme pou ou, se yon bagay ou gen nan men w ki pa an, ou dwe remèt Bondye. Men ou menm w ap kenbe l, se mete pou Bondye met sou li. Li di, une vase d'huile. Byeneme, tande sa Eli di fanm nan. Mezanmi, gade pou wè si sa a fè sans. Ta servante n'a rien du tout à la maison qu'une vase d'huile. Et il dit, Va demander des vases chez tous tes voisins. Des vases vides. On ti vaz lwil, wi, l genyen. Elize di l, Al nan kay tout vwazen w yo, mande yo vaz ki vid. Mande yo vaz ki vid. E pa pran on ti kal vaz non, pran on pakèt vaz. Ranmase on pakèt vaz. Tande byen wi. Ranmase on pakèt vaz. nan men tout vwazen w yo. Kon w fini, antre lakay ou a de pitit ou yo, fèmen pòt la. E lè w fin fèmen pòt la, ou wè tout vaz ou te ranmase yo, plen yo. Can you imagine? Tout vaz ou te fin ranmase yo, plen yo. A kisa? A ti vaz, a on ti vaz lwil. Kounye a w di mache ranmase vaz vid, epi fèmen pòt la, epi plen tout vaz vid yo. Ah, Ayisyen! Ayisyen, fanm Okap, fanm Jakmèl, nèg Pòdepè. Y ap di w genlè fou! Genlè fou! Ki bagay w ap pale la a? Monchè, tande, pa m nan pa replike on segond. Li pa ezite on segond pou l ta wè sa a pa make sense. Li make sense to you? Gen anyen ki klè nan bagay sa a? Kòman on ti vaz lwil pou di m pou m al ranmase de vaz epi pou m plen yo avè l? Kòman l pral fè posib la? Kòman l pral fè posib la? Li pa posib. Se sa yo rele w la foi est une ferme assurance des choses qu'on ne, une démonstration de celles qu'on ne voit. Wè, l aji lafwa l, li met espwa l nan yon bagay ke l pa fin konprann byen. E l pral demontre yon bagay ki pa sanble l posib. Li antre vrèman, li fèmen pòt la. Bien-aimé, men sa Labib di, Quand tu seras entré, tu fermeras la porte sur toi et sur tes enfants, tu verseras dans toutes ces vases et tu mettras de côté ceux qui sont pleins. Alors elle le quitta. Elize al fè wout li. Fanm nan antre an aksyon menm kote a. Par la foi, li mete konfyans nan pawòl pwofèt la. L antre, l fèmen pòt la avèk pitit li. Il lui présentait les vases et elle versait. Wè, byeneme, otomatikman, l antre la, li fèmen pòt li, wè ti vaz la, li kòmanse ap vide lwil. Epi kòmsi m ta di w gon bagay mirakilez ki fèt, vaz ki te gen, ti vaz la genlè vin on bagay entarisab. Genlè tout tan l ap vide, lòt vaz yo ap plen, ti vaz la pa janm pa genyen. Lòt vaz yo ap plen, ti vaz la pa janm pa genyen, lwil ap vide pi rèd. Sèlman on aksyon pa lafwa. Li fè l san l pa konnen, men l mete lafwa nan pawòl la. Li met pawòl la an pratik. Gade, tout vaz yo nèt plen, e li di tout sa k plen yo mete yo de kote. Lorsque les vases furent pleins, elle dit à son fils, Présente-moi encore un vase. Gade, tout vaz yo gentan plen. Genlè ti vaz la gen lwil pi rèd. Epi l di timoun yo, li di youn nan timoun yo, al chache yon vaz pote vini ankò, paske m gen lwil toujou. Epi, pitit la reponn, Il n'y a plus de vase. Pa gen vaz ankò. Tout tan gen vaz, ap gen lwil. Epi otomatikman pa gen vaz ankò, lwil ki te nan ti vaz la rete. Epi c'est alors l al rapòte à l'homme de Dieu et il dit, Va vendre de l'huile et paie ta dette. Lè l fini, l al kote Eli, li di bagay la ma! E li di l, al vann lwil kounye a, peye dèt ou. Ki an dèt la peye pa la? Gen bagay ou bezwen Bondye fè pou ou jan w vle l fèt la l pap fèt kon. Delivrans lan se nan ou pou l soti. Mirak la se pa ou pou l kòman? Pou l kòmanse. Fò w kòmanse fè yon aksyon ke pyès moun pap janm fè. E se sa w pap janm dakò a pèsòn. Ou mèt gade m wi, se sa w pap janm dakò a pèsòn. Paske w se yon moun ou jire jan pou l pase a se jan w vle a. Ou pa pran nan kraponay ou menm. Lè m bloke, si w ka konte yon lajan ban mwen, konte l ban mwen, epi m pral di sa Bondye fè. Men afè se mwen k pou met kòb deyò avan, epi m a wè mirak apre, pa gen sa pyès. M ap di w Bondye pa ka chanje. Bondye pa ka chanje. Se menm jan Eli di fanm nan, men, gade, al kwit ti farin ou an, pote l ban m anvan. Sa vle di, fanm sa se yon egare. Se ti farin nan m gen pou a pitit la, pa vre? Kon nou fin manje l, n a pral mouri apre. Ou di m, kwit li pot ba w manje a. Se kankou m ta vin la, m di w konsa, W ap esplike m yon pwoblèm, epi m di w sa w gen nan men w, ou di pastè Jid 20 dola sèlman m genyen. Epi m ta di w ban mwen l. Demen w ap gen 200. T ap di pastè w anraje. Gade yon pastè komik mesye. Non m t ap gaye nan Etazini, pa vre? Pastè sa a se yon blofè. Tan pou l ban m 180 dola m manke a, li konn se yon egare m ye, l di m ba li l. M pa kwè gen yon moun k ap janm di w sa vre. Paske yo konnen w deja. Ou pa kwè an anyen. E m ap di w Bondye pa ka chanje. Wè, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Tout sa l fè se pa lafwa. Pa gen miray ki p ap deplase, pa gen wòch ki p ap woule. Moun ki itilize. Gade byeneme, gen bagay ou fè, ou met de pye Bondye nan yon grenn soulye. Gen bagay ou fè menm Bondye pa ka dòmi. Paske fò l leve defi a kanmenm. Gen bagay ou fè Bondye pa ka kite w wont. Tande! Li pa ka kite w wont. Ou konn poukisa li pa ka kite w wont? Gen moun k ap tann pou yo moke w. Gen moun k ap tann pou yo di w se egare w ye. Epi se pou Bondye desann menm kote a pou l moutre yo. Wè, moun ki kwè a, fò l wè asirans li mete a. Sa vle di m ap di w yon bagay, piga w pran bagay yo jan w panse. Gen de jou nan lavi, byeneme, ou dwe aji fwa w. Gade chak fwa w rive yon kote, ou wè gen posiblite pou bay, bay. E sa k fè m toujou di lakay Bondye, moun ki renmen bay, moun ki renmen bay e ki fè eksperyans sa yo jwenn nan bay, fò yo kanpe devan pèp la. E pa enteresan w ap fè, men w ap pwouve moun ke Bondye kenbe pawòl li. Moun ki renmen bay, se pou kanpe devan pèp la pou di, depi m ap bay, m pa janm manke. Otan m ap bay, se otan m genyen. Paske Bondye li menm, moun k ap bay la, fò l ba li. Gen de lè se lakay ou Bondye fè depo a. Se lakay ou Bondye fè depo a. Se mwen. Mwen nan yon legliz, depi se nèg ki menm fòs avè m, ki menm wotè avè m, tout kostim mwen, tout kravat mwen sou yo. Mwen se moun ki pati, yon sèl ti soulye k nan pye m. Frè a di m, Pastè, sa bon pou mwen, pastè, sa bon pou mwen. Pandan l fin di sa, l retire l nan pye m, li mezire l. E depi l fin di m li bon pou li a, li bon pou li vre, m reziye m. Kounye a m di l tann mwen. M ale nan yon stò, m achte yon ti bagay met nan pye m pou 300 goud. Epi sa l te vle a m ba li l. Byeneme, ou konn sa k pase? M pa gen dwa manke soulye. E m pa janm gen anpil vre non. Si m t ap konsève soulye, m t ap gen yon klozèt soulye. Men m pa janm gen plis ke 3 pè. Ou konn poukisa? Sa pa enterese m pou m gen 10. Sa pa enterese m pou m gen 20. Depi m wè yo kòmanse anpil, m fè kado anpe. Paske, byeneme, li pa posib pou w ap akimile bagay pandan gen yon lòt ki pa gen, ki pa genyen. Gen moun ki gen rad nan klozèt li ak tout etikèt la sou li pandan 5 an. An verite, l p ap bay li. Gen moun lejou l ap bay, bagay li bay la an verite se yon bagay menm fatra p ap pran. Sa vle di, fò w fè yon jès. Fò w fè yon jès. Gen moun ki te gen timoun piti, timoun yo gentan gen 12, 15, 20 tan. Rad ti bebe yo la pi rèd. Rad ti bebe yo la pi rèd. Tankou moun nan gon adikte. Li adikte a sere bagay. E sa k fè lè w antre lakay Ayisyen, tèlman gen bataklan andan kay la, kote w pase pou yo pran yon bagay ou tonbe. Mete bagay deyò, byeneme. Bondye gen plan pou l ba ou toujou. Chak kou l parèt nan kay la, l wè yon pakèt bout sak rad sal. Mete yo deyò! Fè woum pou bagay tou nèf antre. Gen bagay fò kite. Ou te sexy, tout ti rad ou se te nimewo 3, kounye a ou pran pwa nan manje chicken. Enben m ap di w yon bagay, tout rad ki pa bon pou ou ankò yo, voye yo a. Sa vle di fòk ou chè, byeneme. Poze tèt ou kesyon, konbyen moun k ap viv se gras a ou menm? Poze tèt ou kesyon, konbyen timoun k al lekòl se gras a ou menm? Ou pa menm konnen yo non, men se ou k fè ale. Poze tèt ou kesyon. Ba Bondye yon rezon pou l desann syèl la lakay ou. Gon lè, sispann plenyen pou sa w manke. Di Bondye sa sifi. Kounye a, mete nan men m pou m al ede lòt moun ki pa gen, ki pa genyen. Sispann plenyen pou tèt ou. Bondye fè a, ase. Leve! Gade pou wè si pa gon bagay ou ka fè. Mete lafwa an aksyon. Depi ane sa a kòmanse, depi nan konstriksyon an kòmanse, di fò m met on blòk kanmenm, fò m met on pòt, fò m met on fenèt, fò gon bagay, se aksyon, aksyon pa m li ye. E sa k fè m te di w, di Bondye kisa w vle m fè nan travay sa. Di Bondye konben lajan w vle m bay. E m di w kòb la mèt pa t sou kanè w, depi w detèmine, Bondye gon kout volan l ap fè. Aswè a m di w byeneme, mete pawòl la an pra, se pou je w rete nan pawòl la. Fò l tonbe dans la bonne terre. Wè, gen pawòl ki tonbe nan wòch, gen k tonbe le long du chemin, gen k tonbe nan pikan, yo pa ka pote fwi. Men ke kè w se yon bon teren. Viv de la parole, bien-aimé. Paske Bondye vle beni w. Bondye vle beni w. Amen. Jodi a, viv pa la fwa, tande. Pa viv pa la vi, viv pa la. Ke tout sa k ap fèt nan lavi w se la, se Bondye ki a fè sela. Viv pa la fwa, non pa la vi, men pa la fwa. Or, sans la foi, il est impossible d'être agréable à Dieu. Et que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe. Il est le rémunératour de toutes choses. Si w pa gen lafwa, se tan w ap pèdi, se danse w ap danse, anyen p ap regle. Paske Bondye pa konn fè bagay fasil. Depi w konprann sa Bondye ap fè, e pa Bondye k ap fè l. Depi w wè sa k ap fèt nan lavi w la, w konprann li jiskaske w ka esplike l, se pa Bondye. Bagay Bondye toujou difisil. Se chan sa m renmen, pi devan, w a konn pouki. Amèn! Pi devan, w ap konn pouki. Epi, sispann poze Bondye kesyon. Li granmoun. Li fè sa l vle, lè l vle, jan l vle. E kanta pou pase, l ap pase avè w kanmenm. Men fò w lage kò w ba, e fò w rete dan la pawòl. Depi se lapawòl, depi se pa lapawòl ki di yon bagay, pa repete l. Kite je w nan pawòl la. Ke Bondye beni w aswè a.